Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avè nou de Eminem. Atis lan yo fè yon klonaj nan atis la, nou pa konn si se vre, men daprè enfòmasyon ke m jwenn, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la ki se Sans Faute Music News chanèl paw la. Abòne pou ka jwenn tout dènye enfòmasyon yo sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo, paske nou la pou sa, nou plase tèt nou la pou sa, pou nou bay news sou atis entènasyonal yo e atis ayisyen yo. Ok, yon lòt fwa ankò, bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo. Depi w sou chanèl la, w ap gad videyo yo, premye bagay pou fè se abòne, pataje l, like, kòmante. Nou bay news sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo. Bon, jodi an, sa k ap fè aktyalite. Dènye enfòmasyon ke m al chache pou nou sou Eminem. Eminem de nos jours ke n ap gade jodi an la, se pa menm Eminem ki te la avan. An 2005, an 2005, Eminem te malad akoz li te konsome anpil dwòg. Nan menm ane 2005 sa, Eminem te rantre nan yon klinik kote ke Eminem t al konsilte nan klinik lan pou l te konnen kòman fè ke li malad osi grav. Doktè a te fè Eminem konnen ke li vrèman grav, si ke li kontinye konsome dwòg konsa, li p ap viv lontan e l ka mouri osi vit posib. Aprè yon sètèn tan, depi ke Eminem te soti nan klinik lan, Eminem te fè yon dal tan, yo pa janm wè Eminem, pèsòn moun pa gen nouvèl de li depi lè ke li te soti nan klinik lan. Li te rete sou silans li, anpil moun t ap chache enfòmasyon, chache konn de li, yo pa t janm ka konn anyen de li paske li te rete sou silans li, pèsòn moun pa t konn kisa ke l t ap regle, yo te vin pèdi kontwòl Eminem. Aprè yon dal tan, Eminem te vin soti nan silans li, daprè envestigasyon ke yo t ap mennen sou Eminem, bri kouri te fè konnen ke li mouri, men pa t janm gen moun ki te konfime sa, èske ke vrèman vre li mouri oudimwen ke l ap viv toujou. Daprè ke enfòmasyon ke mwen menm mwen jwenn, e daprè sa ke fiskal fè konnen e doktè ke li t al konsilte lakay li an te fè konnen ke Eminem pa ta ka viv pou tout tan sa yo. Men daprè foto ke yo jwenn fiskal polis envestigasyon Ozetazini jwenn, yo fè konnen ke Eminem ki la jodi an se pa menm Eminem nan, se yon lòt Eminem. Se yon klonaj ke yo fè nan Eminem sa, Eminem ki te la avan li mouri. Daprè tout analiz yo fè sou foto l ak videyo, fason ke l ap pale, sou langaj li, konpòteman ke l genyen, lè ke y ap gade videyo ansyen an, nouvo foto ansyen avèk nouvo, daprè analiz ke yo fè, yo twouve ke Eminem ki la a, se pa li menm ki te la avan. Mwen menm se enfòmasyon m al chache pou nou, m jwenn enfòmasyon, m pote enfòmasyon pou nou. Èske se vre? Mwen menm, m pa konfime, men m jis jwenn enfòmasyon an, mwen pote l pou nou. Anpil moun tou pa konfime si Eminem ap viv toujou, èske se menm Eminem nan ki la oudimwen èske l te mouri deja. Anpil moun sou dout, anpil radyo, televizyon toujou ap poze kesyon sa. Men anpil atis ou wè ki vrèman fama, ki gen anpil hit nan moman an, majorite atis sa yo, se des artistes, se des artistes ki gen anpil lajan, anpil fòtin, nèg yo gen bèl kay, yo gen bèl machin, yo posede tout sa ke yo vle, yo fè sa ke yo vle nan moman an. Men majorite ladan yo, yo toujou di ke yo se Illuminati an, paske yo fè mizik mondyal, tout sa ke yo fè li mondyal. Yo mondyalize tout sa ke y ap fè. Se pa sèl Eminem ke yo di ki fè klonaj. Gen anpil lòt atis tou ki fè klonaj. Daprè sa ke m jwenn, se pa sèl Eminem ki fè klonaj. Kisa klonaj lan ye an reyalite? Klonaj lan kisa ke li ye? Yo plis itilize bagay sa nan moun ki fè bagay Illuminati, ki fè bagay mistik. Ou gen dwa mouri, ou t ap ranpli yon fonksyon pou Illuminati oubyen pou yon sosyete sekrè, epi ou vin mouri, keseswa moun pa konn si w mouri, men sa ke ou t ap fè an li si enpòtan, yo vle ke w kontinye fè l, yo jis pran yon lòt kò, yo met menm vizaj lan ladan l, yo fè grèf nan vizaj lan, epi yo vin fè moun sa ranpli menm fonksyon ke w t ap ranpli an, san ke se pa menm moun nan vrèman vre, epi tout moun konnen ke se menm moun nan, ou konprann? Ok zanmi m yo, se la ke m mete yon fen nan videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye pataje l, like li avèk lòt zanmi nou pou plis lòt moun ka wè l. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo ankò.